raple m Lajou, w ap viv ansanm avèk kiyès? E kòman relasyon w ye ansanm avèk manman w, sè w? Kisa ki yon bon fanm pou ou? Kòman ou jere fidelite, lwayote, respè, tou sa, tout bagay sa yo, kòman ke ou konprann yo, epi bon m elaji pou mwen silvouplè, m vle w elabore. Silvouplè elabore. Anfèt, ap toujou gen mantè, ap toujou gen bo palè, ap toujou gen moun sa yo k ap patoje dan lilizyon. E wi se yon show, e gen anpil bagay m dwe di nou. E anndan tout sa k ap pase toujou gen yon leson ke w ka tire. Ou pa oblije gen yon netralite aksiyolojik, w ap toujou ale nan youn nan ekstrèm yo kanmenm. W ap tann vè youn. Lè w ap gade e yon show konsa epi demwazèl la kanpe, li rann espas lan alabaz toksik. Ou konn sa yo pral di la tout gason se mawozo. A nèg yo konn kòman pou koze. M te gentan konnen yo pa tap vin di anyen serye la. Men banm di w yon bagay, si e pa manti w bezwen, way nan yon show, kòm m te ka di, premyè fòm dentèraksyon ke wap gen ansanm avèk yon moun, wa ta di se 2 CPJ ki devan l. Ou gen bon relasyon a manman w, ki tip de fanm ke ou ye, ki sesi, ki sela, e sesi elabore. A yon bon libele elabore. Bèl sijè de disètasyon wi. Elabore. Antouka guys mwen menm pwennvi mwen genyen sou jan de cho sa a yo, petèt nan kominote pa nou an m pa konn se lanse yo fèk ap lanse l men m santi ke moun yo wè nan gè yo vini. Yo tou konnen gon kamera sou yo, yo tou vini nan sousi pou yo di m pap parèt fasil oubyen m pap parèt nice oubyen m pral parèt pi difisil ou m ka gen plis entèraksyon oubyen plis moun ap gade m. Yo, alabaz e pa sa l ye menn, se enèji an, se mood lan menn. Yo entèl rive, entèl nan sans ou, poze l de twa kesyon, souri. Moun yo tankou moun ki pral nan gè. Elabore. M t ap met mikwo a la, m vire do m m ale.